Bonjou tout moun, byenvini sou Team Stars Production, jodi a direksyon nou se kay Nixon Artiste, n ap raple w ke Nixon Artiste se yon jèn ki ap milite nan zafè leadership e se yon jèn tou ki ap goumen pou la jenokrasi an Ayiti. Enben, nou pral wè avèk Nixon Artiste yon seri de bagay e nou pral konnen kijan li ye nan peryòd konfinman, kisa li fè, èske gen evolisyon? Ou konnen deja nou te di w sa, n ap pase kay moun yo, nou pral pran enfòmasyon, nou pral pote yo ba ou. Enben, nou pral rele Nixon Artiste pou n konnen e pou n fè l konnen nou bò lakay li la, la nou spesyalman Dèlma 95, n ap rele Nixon Artiste pou n konnen kisa k ap fèt. Zanmi m, kòman nou ye? Nèg anfòm wi chèf, m bò lakay ou la a Dèlma 95. Dèlma 95, a ki nivo ou ye? Mwen bò Hugo Paul. Bon gwo kay ki an bèj. On gwo kay ki. Kay ki koulè bèj, de etaj. Ok. Kanpe devan l, m ap vin chache w kounye a. Enben ok, m ap vin jwenn ou la kounye a. Dakò, anfòm chèf. Sa k ap fèt atis? Misye ti frè m bòdè, misye te vin resevwa avè m. Enben, ou konnen n pa ka bay lamen. E kouri n ka kouri, ann ale non. Ann ale non bòdè. Bonjou atis, e kòman nèg ye, kòman n ap frape la? M ap salye w Maïdo Class, m ap salye tout ekip Team Stars Production an, m ap salye tout entènot yo, tout moun ki kwè nan yon lòt Ayiti, nan chanjman, nan entegrasyon jenès, nan kesyon reyalite nou sitou nan kontèks kovid 19 la. Nou kontan nou pral pale peyi, nou pral pale jenès. Rapidman, prezante nou non kiyès ki Nixon Artiste. Mwen m konnen l men anpil moun nan sosyete a gen dwa poko konnen kiyès ki Nixon Artiste. Nixon Artiste se yon sitwayen ayisyen ki soti nan yon fanmi ki gen 5 pitit. Papa m te gen 3 pitit gason, 2 pitit fi. Nixon leve nan yon zòn ase modès ki rele Matisan. Li grandi, li fè etid li la, dans un premier temps. Li fè anpil eksperyans, anpil aktivite sosyal pandan li te ret anba a. Epi Nixon Artiste, par la suite, ta pral etidye kominikasyon. Nixon Artiste etidye syans politik nan ISPOS ak IFOSEP. Nixon Artiste fè diplomasi ak relasyon entènasyonal nan ANDC, Académie Nationale Diplomatique et Consulaire. Nixon Artiste, li etidye syans jiridik nan Fakilte de Dwa ak Syans Ekonomik. Nixon Artiste gen yon fòmasyon an Kore di Sid, Yunam University, nan Leadership et Stratégie de Développement Économique. Nixon Artiste, pou anpil moun, gen yon fòmasyon an conduite addictive, sa vle di k ap pèmèt jèn yo pa rantre nan dwòg, kòm prevantològ ki pou pèmèt ke jèn yo gen yon meyè konpòteman pa rapò a dwòg. Nixon Artiste, an 2011, 2014, te anbasadè jenès pou caricom. Nixon Artiste, sa fè 5 an li Signal FM, l ap sèvi jèn yo atravè yon emisyon ki rele Et si on parlait des jeunes ke l anime avèk Gauthier Bernard. Nixon Artiste se yon sitwayen k ap pwone jenokrasi ki kwè ke se nan enplikasyon, nan angajman, nan devlopman jèn yo ak lòt moun ki mwens jèn ki kwè nan peyi a, n ap fini pa gen yon sosyete ki jis, ki ekitab e ke moun ka respekte o nivo entènasyonal. Kisa ki ba w tout kouraj sa pou w toujou rete Ayisyen w ye la a? M sonje gen yon saj, yon mentò ki te di m yon lè, gen de èt, m p ap di de moun, gen de èt ou pa dwe janm ni rejte ni pale mal. Premye a se peyi w, dezyèm nan se manman w. E sa te make m. M kwè ke jounen jodi a la, si pou m te fèt koreyen, si pou m te fèt ameriken, si pou m te kanadyen, fransè, m t ap sa yo. Enben, si m ayisyen jounen jodi a, se paske kosmogoni ayisyèn nan, espri k ap dirije Ayiti yo, Granmèt la, ki kote li ye a, ki tout kote li ye a, li konn se la pou m te fèt, pou m te pote touch mwen la, pou m te rive kontribye nan kominote m, pou m te rive al chache limyè pou m pèmèt lòt moun gen limyè. Enben, se sa k fè m la. Enben, jounen jodi a la, mwen sèvi avèk sa kòm reyalite. Mwen sèvi avèk yon kalite ki rele kouraj, detèminasyon, patriyotizm, respè. Paske chak fwa m wè yon grenn Ayisyen, ke l fanm, ke l gason, kèlkeswa sèks e ke l se yon moun ki andikape, mwen toujou kwè ke se yon moun ki nan kè m, se yon moun ki se frè m, sè m. Donk, nan sans sa a, m aprann renmen tout sa ki pozitif kay Ayisyen, pandan ke m konpanse sa k dwe korije, kritike sa k merite kritike, pandan ke m ap gad devan, epi mete peyi m nan kè m, mete tout anviwònman m nan kè m epi respekte tout Ayisyen, kèlkeswa kote yo ye, kèlkeswa chwa de vi ke yo fè, paske m kwè ke nou tout sanble, piske nou fèt la a, sou tè sa a. Leta ayisyen, atravè MSPP, Ministè Sante Piblik, te fè konnen ke ann Ayiti nou gen kowonaviris, kidonk nou dwe pridan. Pandan peryòd sa a, ki konpòteman Nixon Artiste? Fò n di, konfinman li vin ranfòse atachman nou a lakay nou avèk lòt aktivite ke n ap fè. Paske fò pa bliye non, dènye rechèch ke m fè, gen plis de 3 a 4 milyon moun ann Ayiti ki nan chomaj. Gen 80 pousan nan popilasyon k ap viv a mwens ke 1 dola 50. Sa vle di nou gen yon popilasyon ki dan lwazivte, nou gen yon popilasyon ki kote ke leta pa kreye kondisyon pou envestisman vin fèt ann Ayiti, nou gen yon popilasyon kote ke ojoulejou k ap tire sa flèm, k ap viv dan lwazivte. Donk konfinman vin rive depi 19 mas kote ke gouvènman an, administrasyon Moïse Jouthe la, yo te deside fè apèl a yon eta dirjans sanitè, donk ki pral mande pou tout moun konfine lakay yo. Fò m di pandan peryòd sa a, li pèmèt mwen gen plis serenite, li pèmèt mwen tou bay tèt mwen lòt aktivite tankou mwen li plis, mwen plis fè kwizin pou frè m, pou madanm mwen, mwen asire m ke m fè plis spò, fè ti kouri, fè ti ponp, ti sa n rele djip an kreyòl la. Epi li pèmèt mwen tou konprann ke atravè lemond, nivo de frajilite mond lan genyen lè nou pa prepare avèk kriz k ap rive yo tankou kovid 19 la. Donk se yon okazyon pou mwen pou m reflechi sou peyi m, se yon okazyon pou mwen tou pou m ensite plis jèn fanm, jèn gason a envesti yo nan peyi yo, a renmen peyi yo, a antisipe sa k ap bon pou peyi yo pou lè gon katastwòf k ap rive tankou kovid 19 la pou yo pa nan sousi. Paske jounen jodi a la, tout eta prèske. Malgre nou nan yon kontèks mondyalizasyon, tout eta yo oblije ap viv an otarsi paske yo oblije ap pwoteje lakay yo, yo oblije ap pwoteje enterè yo. E m panse se yon okazyon tou kovid 19 la ba nou pou n plis patriyòt, nan sans ke pou menm lè nou ap envesti n laba, menm lè nou renmen lòt kote, pou n renmen lakay nou anvan, pou n envesti lakay nou anvan, pou n devlope tout sa ki nesesè lakay nou, tankou devlope moun, tankou devlope agrikilti, tankou devlope inivèsite, tankou kreye kondisyon swa nan touris oubyen nan agrikilti oubyen nan agwo-endistri, pou moun vin envesti la, pou lè n gon sitiyasyon konsa, pou moun pa gen sitiyasyon konplike. Donk, nan sans sa, mwen kwè ke jounen jodi a la, mwen viv li avèk tout pozitivite, avèk tout optimis, paske mwen kwè ke kovid la, menm jan te gen grip espanyòl nan premye mwatye ventyèm syèk la, swa 1920, apre Premyè Gè mondyal, m panse chak peryòd 100 tan sa yo, sekilye sa yo, oubyen sekilè sa yo, toujou gen jan de evenman sa. Kounye a se adapte pou n adapte n, se asire n asire n ke nou pran prekosyon, piske chak moun ki fèt sou tè sa ki rele Ayiti a, ou gen yon misyon. Se swa w trayi l, oubyen w akonpli l. Donk mwen menm, mwen vle akonpli l e m vle kontinye sèvi tèt mwen, kwake n ap kontinye di moun yo pran prekosyon paske kovid la li reyèl e li danjere. Anndan chak difikilte gen opòtinite, se sa yo di. Selon ou menm, ki opòtinite ou wè Ayiti genyen pandan e aprè kovid 19 la? Fò m di premye opòtinite a, li kreye yon deklik kay tout moun, ke l moun ki pi piti a nan mikwo sosyete a ki se fanmi, jiska makwo sosyete a ki se leta a. Donk a se nivo mwen kwè ke kèlkeswa moun k ap dirije peyi a, ke l rele Jovenel Moïse oubyen premye minis Jouthe a tout rès minis yo, sekretè deta l yo, se yon okazyon pou yo konprann ke jounen jodi a fòk yo envesti plis nan Ayiti, envesti plis nan moun ki ann Ayiti, envesti plis nan jèn yo. Lè n konnen ann Ayiti, 25 an apre ap toujou gen jèn. Donk, se yon boom demografik, se yon kategori sosyal ki tèlman enpòtan ou pa ka neglije l. Epi se yon okazyon tou pou n konprann ke fòk nou ale vè latè, tounen vè latè. Paske jounen jodi a la, de peyi tankou Madagaskar, yo jwenn remèd la apati de latè, apati de plant medisinal, medsin tradisyonèl yo. Donk se yon mesaj ke kovid 19 la voye ba nou pou n tounen latè. Paske se latè a k ap ba nou manje, se latè a k ap pèmèt nou rete an sante, se latè a tou k ap pèmèt nou konsakre tan nou avèk Izis oubyen Oziris, tout espri latè yo. Donk mwen kwè ke jodi a la, se yon okazyon ankò pou nou renmen youn lòt plis. Pou n konprann ke lavi moun, lè n ap gade sa k ap rive Etazini, ke n voye senpati n ba yo an Frans, Itali, an Chin, m panse se yon okazyon pou n valorize lavi, pou n respekte vi moun, paske lè n gade sa kovid la fè, m panse se yon okazyon pou n kontinye respekte vi moun, pou n kontinye respekte moun, kontinye tou sèvi moun ki te mete n nan plas pou n sèvi yo, pa o detriman de yo. Donk mwen kwè ke kovid la, li se yon gwo lekòl ke n aprann de li e ke n ap kontinye aprann de li piske selon konpreyansyon nou, se yon sèk k ap chanje, se yon òd k ap chanje apati de kovid la, se yon lòt kategori sosyal ki pral pran donn yo e m panse ke nou sipoze patisipe ladan l plènman e antyèman. Ok. Nou konnen abitid ayisyen an se bay akolad, se bay lamen, se sere moun nan bra, se pale pre moun. Kòman w viv sitiyasyon sa lè kounye a ou gen madanm ou oblije ba l distans, ou gen frè w oblije ba l distans? E kòman w viv reyalite sa? Pou mwen se sitiyasyon pi difisil. E m panse l difisil pou anpil moun paske nouvo kowonaviris ke yo rele kovid 19 la, li gen tandans a fè nou devlope yon konpòteman antisosyal. Sa vle di, Nan relasyon Ayisyen avèk Ayisyen, se bay akolad, bo lòt, kore lòt, kòmsi pwoksimite a te toujou egziste. Kovid la menm, li di, halte la avèk kesyon pwoksimite sa, kreye distans sa. M panse li yon ti jan deranje mwen menm pèsonèl paske je suis très relationnel. Kòmsi rapò m a moun se yon rapò gentleman, se yon rapò natirèl, se yon rapò kole sere. Donk m panse a se nivo l deranje m. Dèfwa m yon ti jan fè dewogasyon, dèfwa bay akolad avèk zanmi m malgre tou. M di si kovid la ap tiye nou. Dèfwa pou m bay tèt mwen rezon, m di tèt mwen moun k ap mouri nan kovid yo mouri deja, yo nan lis la deja. Donk si m p ap mouri, m p ap mouri. Se yon fason pou m pa kreye distans la paske mine de rien, aprè kovid 19 la, gen moun ou ka pèdi nèt. Paske l gen dwa pa konprann sa. Paske l gen dwa pa sansiblize davantaj pou l konnen ke w ap vin frape pye w avè l, pou w ap di se konsa, oubyen ou te konn kore l ou pa kore l ankò, oubyen ou te konn pale pwòch li ou pa pale pwòch avè l, li estime ke gen distans, li ka estime ke amitye a li byeze a se nivo, e m panse kovid 19 la, kwake l gen pou l pase, li pral chanje anpil nan konpòteman nou, kwake l chanje konpòteman nou pa du pwen de vi ijyenik, kontinye lave men nou, pa mete men nou nan je nou, bouch nou, nen nou, donk m panse l gentan chanje sa deja, donk mwen kwè ke jounen jodi a la n ap adapte n piske menm lè konpòteman yo chanje, men se vi a k pou la, m espere tout moun ap konprann sa paske jounen jodi a chak fwa nou gen yon moun ki mouri, se yon pati nan vi nou ki ale, e m panse kovid la se sa. Kidonk Nixon Artiste pa pè kovid 19? Se pa pè m pa pè l, men m plito prekosyone, paske lè n ap gade ki dega l ap fè nan lòt peyi yo, lè n ap gade tou pa rapò a sa w gen kòm vizyon pèsonèl, e pou tèt ou, e pou fanmi w, e pou peyi w, e pou jenès ke souvan m ap fè pledwaye pou entegrasyon yo, ou oblije gen yon atitid pridansyèl, yon atitid disiplinè, piske l'ignorance tue. E m pa vle fè chwa inyoran an, paske si m ap mouri, M pap mouri dans l'ignorance men m vle mouri dans la luminosité, m vle mouri dans le respect collectif, dans le respect de sa otorite yo di. Paske lè otorite di yon bagay, ke l vrè ke l pa vrè, ou oblije tolere e aksepte. E ou di nou pandan peryòd kovid 19 la ou li anpil e èske ou ka refere jèn k ap swiv ou la yo yon liv pa egzanp pou y al li e ladann y ap tire yon pakèt leson paske n konnen Gen moun ki raz lakay yo la, sa nou klè. Mwen menm se paske m pa vle rete raz ki fè pandan peryòd kovid 19 la, m vin wè w la, m vin wè tout moun. Ke m felisite, ke m apresye. Men gen moun lakay yo ki raz la nan moman, paske yo vrèman pa jwenn anyen pou yo fè. Pou yo fè. Envite yo fè yon bagay. M panse ke nan moman kovid la, se yon okazyon pou n devlope yon lòt atitid. Premye atitid la se Aprann renmen moun ki bò kote nou plis. Konprann ke chak moun ki nan sen nou, li se yon mas imèn enpòtant, li se yon valè dò ke n sipoze prezève e n sipoze pwoteje. Lòt bagay ki fondamantal tou, kovid 19 la, se yon okazyon pou n tounen avèk jwèt tradisyonèl yo. Jwe kat avèk frè w, sè w, fanmi w, manman w, madanm ou, pitit ou, jwe domino, jwe lido si w gen lido, epi jwe fè lòt aktivite. Pandan ke paralèlman, n ap bwè te pou nou iminize, pou nou ranfòse sistèm iminitè nou. Epi lòt bagay ki fondamantal tou, fè yoga. Sa vle di medite, priye, fè spò, fè djip, fè ti kouri, k ap ede nou anpil pou n jete nan kalori paske atitid konfinman an li swisidè. Anpil moun pa renmen l, gen de moun li kann menm anvi tiye tèt li. Epi fè lekti liv k ap pèmèt ou devlope pèsonèlman. Mwen menm pèsonèlman pandan jou sa yo, mwen li de liv trè enteresan. Egzanp? Tankou youn nan liv mwen li, mwen li Les Grands Initiés de Edouard Schuré, ki pale de dimansyon espirityèl Jezikri, Moyiz, de moun tankou Gandhi, Platon, Pitagò, Hermès, Krishna, Rama, se de moun konsa m al devlope, kisa k te fè yo gen sajès sa a? E m dekouvri sa k te fè yo gen sajès sa a. M p ap nan dimansyon yo kòm moun, men m si ke si m pran 10 pousan de sa yo genyen, li ka voye limyè sou nou e pèmèt nou gen yon konpòteman, yon chanjman ke n ap fè sou kominote nou. Lòt bagay ki fondamantal kòm liv, m panse se youn nan meyè liv ki ekri sou Ayiti pandan 10 dènye ane a, se Groupe de recherche, de réflexion haïtienne pour la Nouvelle Haïti. Se GRAHN. Se yon liv ki pale de tout aks ki ka pèmèt Ayiti devlope, depi aks ekonomik, touristik, kiltirèl, jenès, devlopmantis, tout aks yo nèt. Donk mwen li l. Se yon liv ki anviwon 500 paj. M pran plezi li l avèk sasyete paske la lecture est douloureuse, mais elle est bonne, elle, c'est comme une ambroisie pour l'esprit. Se li k ap pèmèt lespri a egziste dans le temps et dans l'espace. Donk fòk ou li, kontinye li. Mwen menm toujou nan konstitisyon m, paske konstitisyon ki se lwa mè la, m al gade, m al analize, m al gad konpòteman ke leta ta dwe gen pa rapò avèk atik yo, e m asire m ke m kontinye rete yon moun ki pozitif, m kontinye rete yon moun ki eman, m kontinye rete yon moun ki pasyone pou peyi m, m kontinye rete yon moun ki pasyone pou fanmi m, pou tout moun ki otou de mwen. paske m kwè ke ou egziste, ou enpòtan, ou ere, se apati de jan w kreye relasyon avèk anviwònman w, avèk bèt, avèk pyebwa, avèk moun, avèk tout sa k ap pase nan anviwònman w, nan jan w valorize yo. Mwen kwè ke si w fè chwa sa, kovid 19 la, menm lè l fè 1 an, 2 zan, 3 zan, w ap viv selon ou menm jiskaske l pase epi w ap kontinye egziste. Qu'il en soit ainsi. Yon mesaj a tout lidè kominotè, kèlkeswa e lidè relijye, yon mesaj avè yo pandan peryòd konfinman. Yon mesaj pou moun sa yo espesyalman. Mesaj m gen avèk tout lidè kominotè, kèlkeswa kote y ap evolye yo, ke l nan legliz, ke l nan fanmi yo, ke l nan leta, ke l nan òganizasyon jenès, òganizasyon fanm, òganizasyon moun andikape, òganizasyon peyizan, òganizasyon k ap travay avèk moun ki nan prizon yo tou, tankou Katijana ke m konnen. Se yon okazyon pou nou pote yon valè ajoute a peyi a. E gen yon fraz m toujou renmen di, depi w pa itil ou nwizib. Toujou bat pou fè yon bagay k ap pèmèt moun konsyan, konnen ke pandan yon tan done ou te la, ou te egziste pou yo, ou te itil pou yo. E pou sela kòm lidè, wòl lidè yo se fè moun viv nan byennèt. Se sa k wòl lidè a. E pou fè moun viv nan byennèt, fò w renmen moun yo, fò w apresye moun yo, fò w konprann moun yo, fò w ranfòse kapasite moun yo, fò w konpanse yo, fò ou pote yon chanjman nan vi yo pou yo pote chanjman a efè miltiplikatè nan kominote yo. E a se nivo, ou ka pote l o nivo sanitè, ou ka pote l o nivo akademik, ou ka e klèb ou kreye pou fè moun yo, menm lè se 9 moun, 10 moun nan peryòd konfinman nou travay, ou ka se fòmasyon w bay, ou ka se ou idantifye mwayen ou pot manje pou moun yo, pot kach ne, ou fè yon bagay kanmenm pou pwoteje lòt moun, paske quand tu protèges les autres, tu te protèges toi-même. Quand tu aimes les autres, tu t'aimes toi-même. Quand tu donnes aux autres, tu te donnes ce que tu as donné. E m panse, depi n fè chwa sa a, n ap egziste menm jan ak Jezikri, ki se nan modèl mwen, n ap egziste menm jan a Lao Tse, n ap egziste menm jan avèk Dalai Lama, n ap egziste menm jan avèk Mandela, ki te make istwa yo dans le temps et dans l'espace. Di nou non, kòman mouvman Jenokrasi a ye? Fò n di pou tout moun k ap gade nou la, Jenokrasi a se yon mo valiz ke m devlope, ke m kreye. Se si ke gen yon ansanm de sèvo ki dèyè pwojè a. Anpil jèn lidè òganizasyon ke m p ap gen tan site la. Men gen anpil sèvo ladan l nan laboratwa k ap pwone jenokrasi a. Fò n di mo valiz sa l vini de genos, juventus, kratos, kratein, ki sinifi une façon de prendre le pouvoir par les jeunes, pour les jeunes, pas au détriment des vieux. Kontrèman a moun ki ka panse ke n ap devlope konfli entèjenerasyonèl, se pa sa ditou. Nou kwè ke yon peyi ki gen plis de 65 pousan moun ki se, ki ant 15 e 35 an, yon peyi apre 25 an, selon FNUAP, ki se Fon dè Nasyon Zini pou la Popilasyon, ki di ke peyi sa ap toujou gen jèn. Yon peyi selon Un œil sur le futur, yon dokiman ki elabore pa caricom, ki kwè ke an Ayiti se youn nan peyi nan tout Karayib la k ap gen plis jèn, menm apre 20, 25 an, jenokrasi a li enkontounab. Ebyen nan okazyon sa, nou menm avèk tout ekip la, nou pwone jenokrasi a pou n sisite enterè, angajman jèn fanm, jèn gason pou yo antre nan espas pouvwa yo, pou yo enplike yo nan vi òganizasyonèl yo, pou yo antre nan estrikti politik yo, pou y al fè politik otreman. Politik otreman vle di konsa, fòk yo renmen peyi yo anpil. Fòk yo respekte moun ki nan kominote yo. Fòk yo gen yon atitid toleran, fòk yon atitid gentleman vizavi de lòt moun ki anfas yo, ki pa gen menm ideyoloji politik avèk yo. Fòk yo divòse davèk la koripsyon. Fòk yo kwè nan transparans paske la koripsyon tue. Fòk yo konprann ke premye enterè yo sipoze peyi yo, pa, menm lè yo p ap rejte lòt kote, men peyi yo dabò pou yo devlope l, pou yo enplike ladan l, e respekte tout sa k ladan l kòm èt imen et èt non imen. E jenokrasi a tou, se yon okazyon pou jèn fanm, jèn gason kreye yon rezo pou yo reyisi ansanm, nan fè lòt konfyans, nan met lajan ansanm, nan met konesans yo ansanm, nan mete tout egoyis, tout hing hang, tout gròyn youn gen vizavi de lòt pou yo konsyan ansanm. Paske, mine de rien, si nou pa konsyan ansanm, nou pral tonbe dans l'abîme, dans les abysses ansanm. N ap detwi ansanm. N ap detwi ansanm. E si nou kontinye fè chwa sa, li p ap bon e pou nou, e pou anviwònman nou k ap degrade, e pou espri ki ap anime nou, ki ap swiv nou anndan peyi a, e pou nou menm nan devlopman nou avèk devlopman lòt timoun ki gen 5 an, ki gen 3 zan k ap vini yo. Donk nou dwe yo sa, e jenokrasi a, se chwa ideyal la, se pote l, se kontribye l, mwen menm m fè chwa sa deja. Donk ou menm ou gen responsablite w pou fè l tou. E si on palè dè jèn, e nou pa gen difikilte pou nou toujou fè l, vi a kovid 19 la, nou toujou frape? Fò n di nou toujou fè emisyon sa sou Signal FM, kote ke nou pran dè mezi pou nou pa toujou ansanm. Pa egzanp, mwen menm gen de dimanch mwen la, gen de dimanch se Gauthier Bernard ki la. Donk nou asire n ke nou pran tout prekosyon, nou lave men nou, nou kreye distans sosyal ke yo mande a 1 mèt 50 lan. Epi m ap pwofite de okazyon sa tou pou remèsye Mario Vio. Misye se youn nan pèsonaj ke m konnen nan medya an Ayiti ki kreye espas pou jèn fanm, jèn gason. Misye pa t janm mande nou anyen an kontrepati pou n te fè emisyon lakay li pou jèn yo. Donk, misye pa t janm oryante panse nou tou, sa enpòtan, en. Misye pa t janm di kisa pou n fè, kisa pou n pa fè. Misye jis senpleman ap swiv nou, lè pou l ba nou yon konsèy, li ba nou l, epi l toujou di nou felisite nou, li toujou swiv nou. Donk, m ap pwofite okazyon sa pou m remèsye Mario Vio père et Mario Vio fils pou konfyans ke yo te plase nan nou, pou n kontinye sèvi jèn yo, e m panse ke n ap kontinye sèvi yo malgre difikilte, malgre kovid la, n ap fè l avèk tout prekosyon sa mande, n ap fè l avèk tout lanmou, pasyon ke n gen pou jèn, paske chak fwa w sèvi jèn, se yon okazyon w bay tèt ou pou w ret jèn. Yon panse espesyal a tout moun ki ap swiv Nixon Artiste. Premyeman, panse espesyal la se ke fò n rete seren, fò n rete pozitif, menm nan sitiyasyon pi difisil la. Menm nan labim, rete pozitif. Menm dan la géhenne, jan yo te konn di l la, dan le Capharnaüm, ou ka toujou nan yon milye kote ke pifò moun yo ap fè bòdègèt, rabòday oubyen briganday, men ou menm ou ka konstwi yon bagay pozitif anndan w. E m raple m, m te di sa dènyèman nan Site Solèy avèk yon ekip jèn. Si w ap gad sa moun ap fè anndan lanmè a, jete fatra, twalèt anndan lanmè a, fè yon seri de manèv ki negatif anndan lanmè a, ou pa t ap janm manje pwason. Men w konnen, pou gen memwa, pou pitit ou gen memwa lè w ansent, Se nan lanmè a pou w ale. Sa vle di, ou rive fè tri a anndan lanmè a pou w pa pran fatra, ou pran pwason pito. Enben chak moun ou ka fè chwa sa. Ou ka nan yon anviwònman kote ke Ayiti difisil. Se vre Ayiti gen anpil koripsyon. Se vre Ayiti gen anpil moun k ap panse negatif, anpil moun ki imajinatif, anpil moun ki pa renmen peyi a, ki kritike peyi a souvan. Men w ka deside fè chwa ot la. Petèt chwa ki mwens popilè la. Ou renmen peyi w, ou renmen moun ki otou de ou, ou toujou anime de espri pozitif, ou toujou apresye sa ki bon, tankou Team Stars Production k ap fè yon travay ki pozitif. M panse ke se nan kondisyon sa, nan ede lòt, nan kreye konfyans sosyal, nan pridans pa moman, nan entegrite, nan lanmou w gen pou peyi w, nan respè w gen pou otorite peyi w, ke w renmen yo, ke w pa renmen yo, w ap rive vin yon moun ki diferan e w ap wè ke ou se limyè a, tout moun ap chèche w pou klere. Merci Nixon Artiste. Merci Maïdo Class, mèsi a tout ekip Team Stars Production an. Mwen felisite pou travay sa k ap fèt la. M espere ke n ap kontinye fè l a lòt jèn lidè, a lòt moun k ap fè travay menm jan avè m. E m kwè ke n ap rive lwen paske tout moun k ap fè yon aksyon avèk pasyon, l ap rive nan tout dimansyon aksyon ke w pa ta panse. Se sa Jules César te di kòm anperè women, pa gen anyen k ap rive lwen san pasyon, san yon fòl pasyon. E m kwè ke mwen menm se chwa sa m fè, se chwa sa Team Stars Production fè. E n ap kontinye mande tout moun lave men nou, respekte konsiy otorite sanitè yo mande a, epi evite tout distans sosyal ki ka pèmèt nou pran kovid. Nou pa vle okenn Ayisyen mouri ankò. Chak fwa n pèdi yon Ayisyen, chak fwa n pèdi yon etranje, se limanite ki senyen. Nou pa vle rive nan sa ankò. Mèsi a tout moun. Ke Bondye beni tout moun ki t ap gade emisyon sa a. Ke Ayiti pwoteje pa espri nou, pa enèji n ap voye sou li. Mèsi tout moun, jan nou te di w la, jodi a nou t ap pase wè Nixon Artiste. Men l dèyè m nan, ou konnen, nou respekte distansyasyon sosyal yo, nou pa ka twò pre. E nou respekte 1 mèt la. Nixon, se t on plezi. Nou te kontan wè w. Li an plèn fòm, li pa gen kowonaviris. E l ap kontinye fè bagay pozitif. Randevou kase pou yon lòt fwa sou chanèl la. Pa bliye like, pataje, kòmante, abòne.